Èske w te konnen se sèl manman w ak papa w ki dwe w? Misye pral kraze peyi a. Ban m esplike w. Ni frè w, ni sè w, ni matant ou, kouzen, kouzin, parenn, marenn, pa gen youn ki dwe w. Moun ki dwe w la, se sèl manman w ak papa w. Gen de moun ou wè k chwazi ede w, se pou volonte l, se pou konpasyon li, amou l gen pou ou parapò se frè l, li gen sansiblite pou ou, li deside ede w. Men sonje byen, li pa dwe w. Yon moun ki ede w, se yon moun ki deside k ta renmen wè w avanse. Men pa bliye moun nan k ap ede w la, li menm tou l gen pwoblèm pa l. Li ka bouche pwoblèm li, li menm pou l ede w. Men toujou sonje, li pa la pou l ede w ajamè nan tout gen bezwen ou. Gen moun nan, ou kòmanse ede l. Lè w rive nan yon degre, pwoblèm sikonstans lavi pa w lakoz ou vin bloke nan wout, ou pa ka kontinye ede l, sa senpleman l pran lari pou l fè moun pou ou, li di w kot sa w kòmanse fè la ou pa ka fè l la, ou nan peyi etranje, w ap fè kòb epi pou ti bagay sa w kòmanse fè pou li, ou gentan dekouraje. Nenpòt moun ki deside ede w, debare w, retire w nan sa w ye a, se pou volonte l. Toujou ba l respè, montre l w apresye sa. Epi toujou di yon moun ki ede w mèsi paske l pa dwe w. Sèl manman w ak papa w ki dwe w. Moun ki dwe w ankò, petèt yon moun ki te prete zafè w nan men w. Yon moun ka prete zafè w nan men w, li dwe w. Men pa gen pèsonn ki dwe w ankò non. Ò, moun nan deside ede w, li rive yon degre l pa kapab ankò, epi w gentan pale l mal. Moun nan deside voye yon 50 dola ba ou, ou pa deside di l mèsi paske w twouve 50 dola twò piti, menm rele w pa rele l nan telefòn, ou twouve moun sa derespektan pou l voye ti 50 dola sa. Dèfwa gen moun nan k voye 50 dola ba ou, m ap di w sa, li konn pa ka met minit li menm pou l rele w pou l di w l voye 50 dola ba ou. Ou wè lè l voye 50 dola ba ou, l voye yon monnen ba ou. Ou rale tout semèn nan ou pa janm rele l. Pandan l te di w l gen pou l voye l ba ou a, chak jou ou gen minit. Ou wè kou l fin voye l la ou pa gen minit ankò, pa vre? Enben se kòb li pa gen pou l met minit pou l rele w wi. Gen moun ki voye yon 50 dola ba w, l travay di wi. Ou wè ou menm ou wè ou menm ou Ayiti. Ou p ap dakò al la al travay nan kawach, ou pa pral lave machin. Ou pa pral ou pa pral bale lakou. Ou pa pral dakò al benyen chen pou moun, pa vre? Ou pa wè gen dyaspora k desann Ayiti, ou menm ou pi fre pase l. Se travay y ap travay di wi pou yo jwenn monnen lè yo voye l ba ou a ou pa vle di mèsi ou toujou konprann se espre yo fè lè yo pa ka ede w la. Bagay la di anpil wi nan peyi etranje. Anpil fwa, moun nan nan peyi etranje l gen anpil difikilte menm jan w nan difikilte Ayiti a. Nou p ap janm rele moun sa pou nou di l kòman l ye, kòman sante l ye, kòman l pase jounen l. Nou senpleman la pou nou rele l mande, mande, mande. Moun nan nan move lavi tou. Èske w te konnen moun nan peyi etranje gen anpil ladan yo ki nan move lavi tou? Gen anpil nan nou ann Ayiti ki viv pi byen pase yon moun ki nan peyi etranje. Sèl avantaj li genyen, lè l resi fè yon jou travay, li jwenn kòb ameriken. Se ou k bay lajan ameriken, men lajan ameriken pa gen valè pou li, paske li fè 100 dola, yon sèl bagay l achte pou 80 dola, kòb la gentan fini. M ap di w sa, apresye yon moun k ap ede w paske l pa t dwe w. Sispann meprize yon moun k ap ede w. Yon moun k ap ede w, se yon moun ki ta renmen wè w avanse. Se yon moun ki ta renmen wè lavi a miyò pou ou. Aprann apresye moun k ap ede w, paske moun nan pa dwe w, se pou volonte l ede w. A bon antandè, salut. Ann ankouraje yo, ann selebre yo.